anba jaden an la. Se nenpòt moun ta manke jwenn k ap chire oubyen k ap krache vye bannann mwen yo oubyen vye mango m yo la pou m konn sa m pral fè ansanm avèk yo. An bon bagay bon mesye. Hey, kote m pral jwenn konpè Nikola? Yo di m e bò isi a m ap jwenn li, m konnen m ka jwenn yon de pye bwa achte nan men l, m pa konn kote m. Si m te ka jwenn yon moun ap pase la, m ta mande pou li. Dat m ap mache la nan yon raje, m pa janm ka jwenn yon grenn moun. Sa k pase? M ap chita la, m tann nèg yo. Petèt yon mango ta tonbe la. Se yon ti frechè mesye m gen anba mango a. M mache twòp. Hey, konpè! M sove, Jezi. Ban m balo! Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? Ah, m anfòm, e ou menm? On ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. On moun m ap chèche, li rele konpè Niko, m pa konnen si w konnen l. Depi jis anba m ap chèche nan tout raje, menm on moun m pa jwenn pou m mande pou li. M pa konnen si w ka fè m jwenn li, si e bò isi a l ye silvouplè. On de pye bwa m bezwen achte nan men l. Yo di e li, yo di m e li ki ka fè m jwenn li men m pa konnen si w konnen l. Ah, ok, ok, ok. Men, m kwè l nan bouk la la. M ka fè w jwenn li. M kwè l nan bouk la. Enben, silvouplè, sa t ap enpòtan anpil. M mèt swiv ou? Enben, ann ale non. Pa gen pwoblèm non. Dakò. M kwè nan liy sa yo, m kwè nan liy sa yo li ye la wi. Konpè Niko! Men m rele l byen ke w poko montre m kote l ye a ban m. Sa depi w rele l w ap jwenn li paske mwen m vrèman prese la, m pa ka ret tann li. Ay ti bonbon m ap manje la, m ka fè wout la la. Men depi w rele l m panse w ap jwenn li. Ay e nan bren an sa m kwè li ye kanmenm. Men pa gen pwoblèm, m ale yon lòt fwa. Mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Kiyès k ap sone m dwe? Ou pa bezwen pè, m mèt antre? An ou kòmanse ou mèt antre. Ou mèt, jaden e jaden w li ye ou mèt antre. Sa k pa. Kòman w ye la konpè? Anfòm wi madam. Kote w m te vini la wi m pa konnen. Non ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt vini chita, chita. Chita ou pale ansanm avè mwen sa k pase? Bon, m lage vye kò a. Kote w m te vini pou vann mwen yon ti bwa. Paske depi m maten m ap chache w m pa janm ka jwenn ou. On mesye m resi jwenn pi wo a la, li di m lakou sa e pou ou, m rele w kounya m tande w, m te vin kote w pou w vann mwen on de pye mango pou m boule pou m fè chabon. Pase m gen de timoun m lage sou bra m la, m pa gen moun, m pa wè rele, m pa wè reponn, m pa konnen sa w ap ka fè avè m. Kòm m wè w plen mango la, m pa konnen. En en. Moun sa k voye w la l mal voye w. E mwen m p ap pase on grenn nan mango m yo la. Ou wè pye mango sa yo m gen la? Sa e Bondye k ban mwen. Se vre m fè eksperyans m travay, m plante yo, Bondye fè yo grandi. Ou wè kounya la, m ka jwenn ladan yo pou m manje. E timoun mwen yo tou ka jwenn ladann pou yo manje. Sa vle di, se pa janm m p ap retire anyen. M p ap retire, si m jwenn m mete, m ap mete. Paske, ou wè, m gen pye mango, mango yo la, epi m gen pye bannann mwen yo la. Oke? Sa se Bondye k ban mwen yo. Afè pou retire pye mango ni pye sa yo bay pou lam. E sa yo bay pou zaboka a. Bon, sa yo menm yo bon nèt. Gade, pa retire yo mwen. Si e bezwen w bezwen pye bwa achte, sa se pye sèd, pye bagay sa yo bay pou lila. Epi mesye Louko di men sèl ou, sèl nan moun. Anben ou p ap ka jwenn. Ou p ap ka jwenn paske mwen m pa gen pye bagay sa yo pou m vann. Sa m gen yo se pou bon yo kenbe la frèch pou mwen. Gad kijan m chita la, gad kijan m chita la. Ou pa santi w alèz? Kounya yo ou ta vle pou m retire yo? Kijan m ap fè m chita anba jaden m la ankò? Hein? Kounya ou vle m mal tire tèt mwen swa timoun yo? Se vre m konnen ou vini pou ka bay timoun yo manje, bay yo gen de timoun sou bra w, bagay sa yo. Men, sa lòt travay ou fè? Si ou gen, si ou bezwen travay bay chabon vre wi, ou mèt al chache lòt bagay pou fè, e tankou, ou chache lòt bwa pou koupe. E pa bwa ni bwa mango, ni ti bwa ki bay fwi, pa retire yo pou mwen. Pa retire yo. E pa sèlman pou mwen non, paske lòt moun nan gen dwa vini, li di vann li yon ti bwa. Chache lòt bwa pou vann li. Men pa bwa mango. Ou menm menm k ap pale avè m nan, paske m pa ka konprann ou ditou. Ou vini m tande se bwa mango pou m ta. Ki bwa mango m pral retire a? Bon tande, m pral ba w goudon mango, m pral ba w goudon mango pou ou wè si m ka retire nan mango. Ou pa bezwen fè pale anpil ak sa mesye Nico, ou pa bezwen. M vin nan jaden an la m poko wè nèg yo. Oubyen ou gen chans paske m fèk parèt la. M pral moutre w yon mango m te toufe nan jaden an. M antre, m antre tann mwen la. M pa bezwen leve, m antre tann mwen la. M ap vini kounya. Men, ou fè m fache tou wi. He, tèt chaje. La ou voye m yo di m depi m pa jwenn nan men mesye Nico, m p ap jwenn okenn kote ankò. M cho a timoun sa yo. M ta gen bèl mango. Ou wè mango sa yo? Sa e, ou wè gwosè yo? Kounye a mwen m pral rache, pou m al rache yo ba ou? Pou m al rache yo ba ou? Ay, ay, ay. Ou mèt pale sou fyèl mwen. Ou pa bezwen sèmante, mesye Nico, ou te pale avè m deja, m Ou fè m nève, madanm. Madanm, ou mèt ale. Ou pa bezwen. Enben, ok, mèsi. Mèsi anpil. M pa. Dakò, m ale. Kijan w rele? Rosemika. Rosemika. Enben, non pa m se Nico. Yo te gentan ba w non deja, ou mèt ale. Dakò, wi, ok. Ou mèt ale, madanm. Ey, ou menm menm, k ap gade videyo sa, sispann koupe pye fwi yo tande, paske pye fwi yo, yo fè timoun nou yo grandi byen e yo bay vitamin. Nou konn bagay yo trè byen. Yo ba nou bon ti van e anba l nou ka kouche n fè ti frèch nou. Silvouplè, chache lòt bwa pou nou koupe, men e pa bwa ki kenbe fwi yo. M ale. Abone.